Bonjou, bonswa, depandaman de lè ou pral gade videyo a. E nou vini la pou n ba w yon enfòmasyon ki petèt ou pa t anvi tande. Yon enfòmasyon, bon, m p ap di ki tris, men se yon enfòmasyon petèt ki pa t anvi, ou pa anvi tande. Poukisa se Ayisyen? Poukisa toujou se Ayisyen? Poukisa se toujou se Ayisyen? M pa sonje depi ki dènye fwa m resevwa yon nouvèl de Ayisyen oubyen pou Ayiti. Se yon bon nouvèl ki ka fè kè Ayisyen kontan. Se toujou nouvèl tris. Se toujou nouvèl ki pa byen vini nan tèt ou, nan zòrèy ou. E mwa pase, Leta brezilyen, oubyen gouvènman brezilyen an, soti yon dekrè pou yo fè konnen yo p ap resevwa imigran, lè m di imigran, paske se pa sèlman Ayisyen, kèlkeswa lòt nasyon an, ki pase vwa terès, vwa maritim. Ki vle di, si se sou bis oubyen depi se machin wout tè ou antre Brezil, y ap back ou kote ou soti a. Oubyen pa bato oubyen bwa fre, pe enpòt sa ou pase a, depi se sou dlo, yo p ap resevwa w. Inik fason y ap resevwa w, se pa avyon ou antre nan èpòt la avèk yon tès kowona nan men w, ki fèt nan yon dèle ki pa twò lwen. Depi mwa pase, yo met dekrè sa deyò. Si m pa twonpe m, m panse m te ekri l, m te bay li sou, m te ekri sa sou Facebook, m pa t fè videyo avè l. M te sèlman anonse sa sou Facebook, ah, pa sou Facebook non, wi sou Facebook, m pa t fè videyo avè l, mete sou YouTube. Ebyen mezanmi, se vrèman tris, vrèman tris. E videyo sa m ap mande nou, chak moun ki gade l, pataje l. Lè w pataje l, w ap fè yon zanmi, yon frè, yon kouzen, yon moun petèt ou pa t menm panse, evite l fè yon kòve. Paske se dènye jou, a di Ayisyen nan ki nan ti peyi avwazinant Brezil yo, yo toujou gen tandans pou yo antre Brezil pa machin. Asireman depi yo vini, li p ap dous pou yo. E sa k pase, yè samdi an, yè samdi a ki te 27 fevriye 2021, gen 27 imigran, 26 ayisyen, yon kiben ki t ap tante antre Brezil pa vwa terès. Yo arete yo. Yo ba yo dèle 7 jou pou yo kite Brezil. Sof ke gen yon diferans, Brezil pa fè menm jan ak lòt peyi yo. Lòt peyi yo t ap tou pran yo, boure yo nan avyon, tounen yo Ayiti. Brezil fè l diferan. Brezil ba w posiblite pou tounen kote w soti a. Sa vle di li pa depòte w. Kounye a la, apre 7 jou sa, si w pa kite Brezil, la kounye a yo pral pran yon lòt desizyon avè w. Ki lòt desizyon yo pral pran? M pa konnen. M pa vle di yo pral depòte w, poutan se yon lòt bagay yo fè w. Sa m di w la, m jis pa anvi di yon bagay ke m pa si de li. Pou n kontinye nan enfòmasyon an, te gen 4 chofè, lè m di 4 chofè a 4 machin, a di taksi, ki pote 27 imigran sa yo. Yo arete tou le 4 chofè yo. E chofè yo, yo riske pran 5 an prizon pou trèt de imigran. Lè n di trèt imigran, sa vle di yon moun k ap fasilite imigran kite yon peyi ale nan yon lòt ilegalman, tankou jan Ayisyen sa yo fè l la, avèk Kiben an, yo rele sa trèt dimigran. Enben pou trèt dimigran, oubyen trèt de imigran, trèt imigran, pran jan w vle a, yo, chofè sa yo, yo riske pran 5 an prizon plis amann dèyè l. Se youn rezon fè m di w videyo sa pataje l. Paske, ou pa janm, paske Ayisyen pa fè nouvèl, yo pa konn sa k ap pase. E sitou jan de bagay sa yo, se Pòtigè yo ye trè souvan. Anpil nan nou pa domine lang nan. Sa vle di se vre ou ka tande kèk ti bagay, men ou gen dwa pa rive domine lang nan. Ki koz ou pa konprann kèk bagay. Sou menm dosye ayisyen an, depi 14 fevriye, gen yon gwoup ayisyen ki twouve yo sou fwontyè Pewou. Bon, m panse m bay, m te pale de sa pandan 2 fwa nan videyo sou chanèl YouTube mwen an. Epi, ayisyen sa yo, jiska prezan la, yo poko soti kite Pewou. A pa Pewou non, kite fwontyè. Ayisyen sa yo, y ap kite Brezil. Sa se dezyèm ayisyen, se gwoup, m gentan pale nou de ayisyen ki t ap antre Brezil ilegalman. Yo arete yo, yo arete chofè yo. Kounye a la, gen yon lòt gwoup ayisyen ki sou fwontyè antre Brezil e Pewou, k ap tante kite Brezil pase pa Pewou, rantre Ekwatè, pase pa Ekwatè, rive Panama, antre Gwatemala, eksetera, eksetera, jis yo rive Meksik, Meksik pou antre Etazini. Ide a se sa. Men Pewou, menm sa Brezil fè a, l pa kite moun pase lakay li pou maladi kowonaviris la. Epi, Ayisyen sa yo depi 14 fevriye, yo sou fwontyè a, jiska minit m ap pale avè nou la. Yo te tante pou yo pase pa Bolivi, nou konn Bolivi fè fwontyè avèk Brezil tou. E leta Bolivi yo, polisye Bolivi yo, te kwaze avè yo, anviwon 40 konsa. M pa konnen si gen ki te gentan sove. Men Bolivi voye 40 Ayisyen tounen Brezil. Sa yo t ap sot Brezil pou yo tante pase Bolivi pou y ale. Epi yè samdi a, 27 imigran ap soti lòt kote pou antre Brezil. M pa konnen, èske se pase yo t ap pase antre Brezil pou yo pase pou y ale tou? M pa konnen. Men sof ke sa, polis federal fè konnen gen 27 imigran, 26 ayisyen, yon kiben ki t ap tante, ki t ap tante antre ilegalman Brezil, men finalman yo sou kontwòl lapolis nan moman n ap pale a la. Men yo ba yo 7 jou pou yo kite Brezil. Si yo pa kite l, e leta e lajistis brezilyèn pral pran lòt desizyon. Ki lòt desizyon? M pa konnen. E toujou ret konekte. Kèlkeswa sa k tonbe nan sa yo, m ap toujou la pou m fè nou konnen kijan sa pase. Èske yo, Ayisyen yo ale lakay yo, tounen kote yo soti a? Èske leta brezilyen sa l fè avè yo? M ap toujou fè nou, m ap toujou la pou m enfòme nou. E sa ka rive, nou ka tande nouvèl k ap trimaye tribò pa bò. Mwen pa pale de li. Toutan ke m pa si de nouvèl la, m pa si de enfòmasyon an, m p ap bay li. Men se rezon sa, m ap mande nou pataje videyo a pou plis moun ka wè l. E pou, paske, ou ka imajine w yon moun fin, pa egzanp, yon moun te Chili, li deside antre Brezil. Li fin depanse yon kòb. Lè l rive, epi kounye a la pou Brezil egzije l pou l tounen kote l te ye a. E sa ka rive li pa menm gen kòb pou l tounen. Ki ka vrèman di pou li. Men pou nou evite jan de katastwòf sa, paske nou menm Ayisyen nou parèt twò lèd nan je lemond. Paske tout sa k pa bon, non nou site ladan yo. Se vre nou sot nan peyi pòv, men nou se yon pèp ki vanyan, nou se yon pèp ki gen kouray pou nou travay. Nou se yon pèp ki pa pè mati. Dayè, nou fè listwa. Ebyen, mezanmi, jan bagay la di a, l'union fait la force. Ann fè linyon avèk videyo sa, pataje l tout kote sou WhatsApp, Facebook, m pa konnen, pou plis Ayisyen ka wè l, pou yo pa tante riske antre nan pyèj sa, nan pyèj sa. Ebyen, m ap lage nou la, m ap toujou la. Si gen lòt enfòmasyon ki tonbe pou m fè nou konnen.